lakay. Dakò. Oh! M lakay. Nan college, m santi m lakay. Bon bagay, bon bagay. Wow. Nou la nan Carlos Lodge ki sitiye li nan Kap Ayisyen. Ann al ansanm avè nou, nou pral gen plis enfòmasyon de bèl guest house sa ki la, kèlkeswa kote w ye, ou ke ka fè rezèvasyon san tèt chaje. Mlakay.com, let's go! Bonsoir. Bonjour, monsieur. Ça va? Ça va. Yeah, donk, jan nou wè, sèvis a la kliyantèl la, se vrèman bon. Nou vin fè yon vizit pou nou konnen egzakteman kisa ki NRK Lodge la. Ok. Bon bagay. Ok. Donk, nimewo 1, lè ke m parèt nan NRK Lodge, kisa ke m ka atann kòm despesyalizasyon ke m pa ka jwenn lòt kote? Dizon, kamera sekirite an. E nou ofri bon tretman a kliyan yo tou. Nou sispèk sa, ou ba nou bèl akèy. Ok. Ok, donk se bon. Enben, ok. Kòman chanm nan ye? Wi. Oubyen, ah, bon. Nou prale pou nou wè kòman sa ye. Donk, n ap gade la, donk nou nan antre NRK Lodge. Li divize an twa. La se K. Ok, ou gen twa, twa seksyon. Ok. Wi. Sa se K, anba. La se R. Ok. La nou nan dezyèm apatman. Ki se R. Dezyèm etaj. R. Li gen de apatman. Ok. Chak etaj gen kòman apatman, konbyen apatman yo gen? K gen de apatman, yon studio. R gen de apatman, yon studio. N gen de studio, de apatman. Ok. Kounye a nou pral gade chanm yo. Oh, wow. Bon bagay. Bèl bagay. Tankou chanm sa, ki chanm ke li ye? Wi. Ki chanm ke li ye? Èske se yon chanm senp, chanm doub, èske se yon studio? Studio. Ok. N ap gade donk gon bèl studio ki la. Ah, yeah. Gon douch. Li gen air. An gen air kondisyone. Exact, 24 sou 24. Men si ke m ta vle book yon chanm konsa, m ta vle vini, kòman sa posib? Èske m ka book nenpòt lè? Èske se nou gen sèvis 24 sou 24? Ah wi, 24 sou 24. Jan ke nou wè la, Benjina ba nou bon tretman, nou nan NRK Lodge. Bon, m pral fè w vizite apatman. Kounye a nou pral wè apatman, ok. Sorry. Sa vle di nou ka vin la an fanmi. Wi, la se salon, sal a manje. Ok. Kwizin. Galeri. Si n vin la, n ap ka fè manje san tèt chaje, pot pwòp afè nou pou nou kwit manje oubyen. Moun nan ap vini sèlman avèk rad li, epi nou ba l tout rès bagay yo. Ba l tout bagay. Tankou kizin nan, kizin nan gen tout bagay. Ok. Ou konprann? L ap jwenn tout bagay pou fè manje a, dizon gaz, e veso, veso ke l ap bezwen yo. Ok. Li gen tout bagay. Ok. Bon bagay. Oh. Se bon bèl view. Outdoor view. Sa se vrèman bon. Ok, bèl bagay. M gade yon bèl outdoor view. Konbyen chanm a kouche apatman sa genyen? E de. Ok. M ap gade chanm sa, ki gen de chanm a kouche. Yon fanmi ka parèt li loje, li sejoune nan NRK Lodge. Yon fanmi de kat pèsòn. De kat pèsòn ka vini. Pi, ann wè chanm sa. Ok, that's beautiful. Ok. E tout apatman yo gen air, tout chanm yo gen air. Air kondisyone. Yeah. Oh! M lakay. Men renmen college, m santi m lakay. Bon bagay, bon bagay. Wow. Sa se teras la. Pou pran air fresh. Yes. Si moun ap bwè byè, paske nou vann byè. Wow, vin gad view sa. Come here. Look at the beautiful view. W ap gade la, w ap gen koneksyon avèk tèt mòn yo. Yeah. Se vrèman bon. Donk nou pa konnen kòman pou n felisite nou e vrèman remèsye nou pou bèl travay sa. Donk, Honor College, nou ka di, donk se yon guest house modèn, ok? New technology, donk ou ka fè rezèvasyon an liy, ou peye an liy ou a distans, w ap gen wifi 24 sou 24, pa gen pwoblèm elektrisite, ou gen air kondisyone, ou gen fan kòm backup. E se yon zòn kote l sitiye a ki trè kalm. Trè kalm. Men kote l sitiye menm? Vaudreuil. Vaudreuil. You never know Okap, Vaudreuil, Riyèl Matilakè. Ok. Bon bagay. Mèsi anpil pou tan ou e dèske ou pèmèt nou vizite bèl espas sa ki se Honor College. Mlakay.com. Anvan ke n ale, èske lè mwen nan NRK m ka santi m lakay mwen? Wi. Ok. Enben, si n lakay, n ap di moun yo, m lakay. Dakò. Bon bagay, mèsi. Dakò. Dakò. Ok.